gason ki pa renmen lè yon fanm depann de gason sèlman. Hey guys, sa kap fèt? Kijan nou ye? M espere ke nou anfòm. So, Cass retounen jodi a avèk yon diferan videyo pou nou, jan ke nap gade an la. So, yeah, videyo sa a rekòde menm lè ansanm avèk videyo ke mwen te pote pou nou, ke m te montre, ke m te di nou 5 bagay ke nou menm fanm nou renmen kay yon gason. M tou di banm rekòde videyo sa ke m te di map pote pou nou an, jan ke nou ap gade nan tit lan, ki se 5 bagay yon fanm, I mean yon gason pa renmen kay yon fanm. Avan menm ke m rantre nan videyo a, map di mèsi avèk chak grenn nan nou ki abòne a chanèl lan, ki te pran tan, ki like, ki kite yon kòmantè. Thank you guys, mwen renmen nou e welcome nouvo abòne m yo. So, yeah timoun. Video ke m pote pou nou la, jan ke m te di nou an, se 5 bagay yon gason pa renmen kay yon fi. So, ou menm ki pral gade ti video sa ki poko abòne a chanèl la, cheri m ap envite w fè sa kounya, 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 kounya la menm pou w ka fè pati de fanmi an, pou w ka vin enjoy ansanm avèk nou. So, nou pap fè video a twò long. Ann ale timoun, nou pral pati pou premye bagay lan. Premye bagay ke yon gason pa renmen kay yon fi, se yon fanm ki frekant. Depi bouch ou sal, ou frekan, ou toujou ap joure, l ap difisil pou nèg sa ansanm avè w. Li ka toujou ansanm avè w, men relasyon an ap baze sèlman sou diskisyon, paske li konnen ou son frekan, nenpòt ti bagay pou ap joure. So ya, gason pa renmen yon fanm bouch li sal ki toujou ap joure. Sa se bagay ke m konnen. Depi w frekan, majorite gason pap renmen w. Pati pou dezyèm nan. Dezyèm bagay yon gason pa renmen kay yon fi, se lè fi an li pa. Se lè fi an li pa rezève. Yon fi ki toujou, ki toujou kòmsi m te ka di w tout kote. Yon fi ki pa janm rezève anyen lakay li, tout bagay k ap pase lakay li ke tout moun deyò konnen. Yon fi, yon fanm ki pa kwayèt, ki toujou woy, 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 woy. Yon fanm kòmsi kote pwogram nan yo la. Yes, gason pa renmen fanm ki pa rezève. Pou gen lakay ou, m garanti w, gason an pa pa renmen w. Nou pral pati pou 3. Twazyèm bagay ke yon gason pa renmen kay yon fi, se fanm ki renmen pwogram. Woy! Cheri, m garanti w, mari w oubyen mennaj ou, li ka renmen pwogram pase tout moun ki egziste nan mond lan. Men madanm ni oubyen mennaj li an, li p ap janm aksepte l renmen pwogram konsa. Paske nòmalman, moun nan ap toujou vle gen yon moun nan men l kòmsi, e pa kòmsi li pral pran w pou yon timoun, oubyen e pa kòmsi li pral pran w pou yon moun li met nan kòd, li pa vle w sòti. Non. Moun nan ka toujou fè ti sòti l ansanm avè w. Men kòmsi yon fanm kote pwogram nan ye, Tony Mix la, entèl la, entèl la, DJ Babas la, hein, ou tout, depi pwogram nan fè 1, ou menm ou la pou 2. So gason pa renmen fanm ki renmen pwogram. Jan ke m di nou an, li ka renmen pwogram pou tèt pa l. Li ka toujou chwazi al nan pwogram. Men, li p ap janm renmen pwogram pou madanm ni. Nope. Nope. E katriyèm bagay yon gason pa renmen kay yon fi, se lè yon fanm ou pa edike. Depi w pa renmen lekòl cheri, gason an. Alò, se pa tout gason, m p ap di l konsa. M ap di, pito m di majorite gason pa renmen lè yon fanm ou pa edike, ou pa renmen lekòl. Depi w pa gen sa k rele edikasyon an lakay ou, yon gason p ap renmen w. Li ka toujou avè w, li ka toujou pase de twa moman avè w, men kòmsi nan may li, L ap konnen ke fanm sa pa fanm rèv li. Fanm sa p ap ka reyalize anyen ansanm avèk li demen. Fanm sa pa gen yon pwojè. Fanm sa pa vize okenn kote ke la a. So yeah. Gason pa renmen yon fanm ki pa, si w pa edike, m panse ke nòmalman gen de panse. So yeah, gen de refleksyon ke ou pap ka genyen e ke lè sa gason an pral di ok, so si ou pa ka fè m ou travay pou tèl bagay, so m panse ke mwen menm ansanm avèk ou nou pap ka genyen yon demen. E ke nou pral pati pou senkyèm bagay lan e ki ap dènye bagay lan tou ki se gason ki pa renmen lè yon fanm depann de gason sèlman. M konnen nan dènye pati sa yo ka voye m anlè yo pa atrap mwen. Men cheri kite m di w. M ka konprann. Ban m fè yon ti pale avèk nou nan dènye pati sa. Gen anpil moun mwen konnen wi, pwoblèm lavi yo fè yo depann de gason sèlman. Men kite m di w cheri, lè w depann de gason sèlman, gason an ba w 100 dola, ou wè 100 dola sa, li ka fè yon pakèt. Sa vle di se yon egzanp m ap ba ou. M pa pral di w ke 100 dola ka fè yon pakèt bagay. Men m ap jis pran yon egzanp avè w. 100 dola sa ou konnen ke ou ka fè yon ti diri avè l pou jounen an. Ou ka, si w bezwen yon bagay pou tèt ou, ou ka achte l ladan l. E ke rès monnen an pou di konsa ke, ok, kite m save sa a, ou di mwens kite m achte yon bagay mwen konnen ke m ka ranpòte plis ladan l. Kite m achte yon bagay mwen konnen ke m ka fè plis ke 100 dola a ke li te ban mwen an. Konsa, demen si Dye vle, w ap vin pa depann de gason sa a ankò. Men lè w chita tout tan, ou se yon atagaz, maten, midi, swa w chita sou yon kont gason, si gason an pa lonje ba ou, ou p ap manje. Hein? Si gason an pa lonje ba ou, ou p ap met yon bèl ti kilòt sou ou. Si gason an pa lonje ba ou, ou p ap kòmsi ka fè tèt ou plezi. Sa vle di ke gen de gason ki pa renmen lè yon fanm depann de yo sèlman. Fò yo ka wè ou menm tou w ap fè debouyman pa w. Fò yo ka wè ou menm tou ou ka lonje yon moso pen ba yo. Fò yo ka wè ou menm tou ou leve yon bon jou di cheri ann al nan restoran. Cheri ban m mennen w nan mall lan ann al shopping. Cheri ban m fè tèl bagay pou ou. Cheri ban m fè this and that pou ou. So ya gason renmen sa lè yon fi ap kòmsi m te ka. Menm ke yo konnen lajan sa ke w ap depanse pou yo jodi a yo pral ranbouse l, yo pral remèt ou l aprè. Men se yon bèl jès li ye. Kòmsi pou vire tounen w ap fè mari w ti sipriz si l te nan lari l antre pou l wè w kite ti pòfen, achte, ou konnen gason toujou renmen bèl bagay, achte ti tenis kite pou li, ti pòfen toujou pou fè kò l toujou santi bon. So gason renmen sa yo, lè yon fanm toujou ap fè ti jès ansanm, menm ke w pa genyen men kòmsi l ap di konsa ok fanm sa li fè yon efò, menm ke se mwen k ap ba li, men li fè yon efò kanmenm. So ya, son bagay ke mwen menm tou, m pa renmen lè yon fanm depann de gason sèlman. Cheri m avè w, avè m w ap ban mwen m ap ba ou. Men lè m chita m wè se ou menm sèlman k ap lonje ban mwen, m p ap ba w manti, m ap santi m, m ap santi m on jan, m ap santi m gade, m p ap alèz non. M p ap alèz. Li kòmsi pou m ta chita pou m depann de yon gason sèlman. No. So ya timoun m pa fè. M konnen gen anpil ki p ap kontan avè m, but anyways, it is what it is. So, m te gen pou m di l, mwen di l. Yeah. Se la ke m ap mete fen avèk videyo a. Se te dènye bagay ke mwen te pote pou nou jodi a. M espere ke nou enjoy videyo a. Nou kite yon kòmantè, nou ka toujou kite yon kòmantè pou nou di m èske nou dakò avèk sa ke mwen di yo oubyen èske nou pa dakò avèk sa ke mwen di yo. Pataje videyo a timoun paske mwen prèske a 1000 abòne. Nou konnen san nou, mwen p ap fè yon pa si nou pa fè yon ti jefò ansanm avè m. Nou konnen se pou nou m ap travay. So jan ke m di nou an, pa bliye pataje, pataje, pataje avèk yon fanmi, yon zanmi. So tout moun pou nou ka fè m rive ansanm avèk 1000 abòne a. Konsa fanmi an ap grandi plis. So m panse ke se tou pou jodi an. E ke n ap rewè ankò nan yon pwochen videyo. Se te zanmi nou Cass. So m ale. A la pwochèn! pwochèn. Bye!